Salut tout moun epi byenvini sou chanèl Gao Officiel la. Jodi a nou pote 5 top otèl ki pi bèl nan mond lan. Petèt ou te ka gen yon lis deja. Oubyen petèt ke aprè videyo sa ou pral konnen 5 otèl ki pi bèl nan mond lan ke nou pote pou ou. Otèl sa yo, sa ki pèmèt ke yo bèl, se achitekti otèl sa yo e kote ke yo plase nan vil ke yo plase a pèmèt ke otèl sa yo, yo plase kòm 5 otèl ki pi bèl nan mond lan. Men avan ke nou kòmanse videyo nou an, pa bliye si ou nouvo, abòne sou chanèl YouTube lan e anplis aktive ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo. Totalman gratis paske ou pap peye yon goud pou sa. Ann ale! Nou gen yon ti kesyon pou ou. Se sur ke ou gade foutbòl, oubyen ou se yon moun ki tande pale de foutbòl. Ebyen ti kesyon sa li trè fasil pou reponn. W ap di nou ki foutbolè ki genyen plis balon dò nan mond lan. Byen sur ki foutbolè ki genyen plis balon dò nan mond lan? A, Ronaldinho, B, Neymar, C, Cristiano Ronaldo, D, Messi E Mbappé. Kite repons pa w la nan yon kòmantè e nan fen videyo a n ap ba ou repons ki kòrèk la. Ann ale! Senkyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Nou kòmanse pa senkyèm otèl la. Li rele Otèl Thurzer Hof Alpine Spa. Li plase ann Otrich, nan yon vil ki rele Tux. Otèl sa, achitekti otèl sa, e pisin otèl sa, tout sal nan otèl sa li vrèman bèl, li prèske gen yon achitekti inik, se sa k fè otèl sa plase kòm senkyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Li genyen sal jwèt ladan, sal gym, sal masaj, bibliyotèk, manicure, pedicure, sal de yoga, ou pral di kòman yon otèl genyen sal manicure, pedicure? Byen sur otèl sa genyen tout bagay sa yo ladan, se sak fè li plase kòm senkyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Katriyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Li rele Otèl Genting Amanda. Li sitiye an Taywann, nan yon vil ki rele Hengchun Township. Pou kalite sèvis otèl la e achitekti otèl la, waw li plase an katriyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa kilti w, ou kapab vizite otèl sa. Paske otèl sa bay sèvis a tout moun an jeneral. Menm si ou ta vle ale an fami, pou kò w, otèl sa li prè pou li ba w sèvis paske li se youn nan otèl ki pi bèl nan mond lan. Twazyèm otèl ke nou genyen ki pi bèl nan mond lan, li rele Viwòch Hotel. Li plase an Gambòdj, nan yon vil ki rele Siem Reap. Otèl sa pou kalite sèvis li e achitekti otèl la, waw se yon trè bèl vi, ah trè bèl vi, putain de merde, se sak fè otèl sa li plase an twazyèm otèl ki pi bèl nan mond lan. Kit ou se vejetaryen, kit ou pat vejetaryen ou kapab manje nan otèl sa paske gen pla pou tout moun an jeneral. Kit ou se azyatik, kote w sòti a, an Amerik, Ewòp, ou kapab vizite otèl sa paske li vrèman, vrèman, vrèman bèl. E dezyèm otèl nou genyen ki pi bèl nan mond lan nan lis nou an li plase an Itali. Li rele Otèl Belvedere. Li sitiye nan yon vil ki rele Riccione. Otèl sa, li genyen sèvis gratis tankou entènèt otèl sa totalman gratis. Ebyen otèl sa plase an dezyèm nan lis nou an. E top des top otèl ki pi bèl nan mond lan petèt ou te ka di ah li plase Ozetazini, Kanada, Lafrans oubyen Dubai. Men tu te trompes paske otèl nan lis nou an ki pi bèl nan mond lan li plase Costa Rica. Byen sur nan yon vil ki rele Manuel Antonio. Otèl la rele Hotel Tolemar Bungalow and Villas. Se otèl ki pi bèl nan mond lan. Waw, lè w nan otèl sa se kòmsi ou te dirèkteman avèk lanati. Paske otèl sa pou pye bwa ke li genyen, pou bèl sal yo, pou achitekti otèl sa, li plase kòm otèl ki pi bèl nan mond lan. Se kòmsi ou te dirèkteman dans la nature nan otèl sa. Wa di nou ki otèl nan 5 otèl sa ou ta renmen vizite. Se vre ke nou pap mennen w vizite l, men kòm nou ta anvi konnen opinyon w nan 5 otèl sa yo, ki otèl ke w ta renmen vizite? Nan kòmansman videyo a nou te poze w yon kesyon, ki foutbolè ki a plis balon dò? Ebyen repons ki kòrèk la se Lionel Messi, li a 6 balon dò. E jwè ki vini dèyè l li Cristiano Ronaldo ki a 5 balon dò. Mèsi pou tan w, mèsi paske w tap gade videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la e anplis aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab resevwa e mesaj a chak grenn videyo ke nou lage. Mèsi, yon gran bizou, yon gwo like, yon pakèt pataj. Bye, nap wè pou yon lòt videyo ankò.